Bondye beni nou, bonswa tout le monde, san Jezi Kri pou nou. An nou pa bliye Jezi Kri apre tou. Alò se toujou yon plezi pou nou chak semèn nou reyini sou platfòm Fabienne Levanjil la pou yon lòt emisyon, pou yon lòt show. Nou di Bondye a mèsi ki ban nou opòtinite pou nou la aprèmidi a. E touswit, n ap antre pou nou salye tout fan Bondye yo, tout fanatik yo, tout moun k ap sipòte nou, nou di w mèsi, a ou menm ki abòne, a ou menm ki pataje, ki like epi ki kite yon kòmantè. Pou ou menm ki deja fè pati nan fanmi an sa nou di w mèsi, e pou ou menm ki poko fè l tou n ap di w abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè, se konsa ou ka ede nou avanse. Epi n ap di yon moun ki pral tonbe sou videyo sa, ki deja tonbe sou videyo sa, n ap di w antre nan fanmi an, gras Bondye, gras favè syèl la anvayi nou, silvouplè ede nou pandan ke se meyè fason sa w ka ede nou pandan ke w ap like, w ap abòne a chanèl la, w ap pataje e w ap kite yon kòmantè pou nou, silvouplè, silvouplè. Deja nou di mèsi a ou menm ki deja ap gade videyo sa. E touswit n ap di yon jwayez anivèsè pou tout moun k ap fete fèt nesans yo, yon jwayez anivèsè a yo menm. E deja nou swete yon kòdoleyans pou tout moun ki gen yon manm nan fanmi yo ki ale, malerezman nou konnen se konsa lavi a ye. Men nou swete w bon kouraj, kontinye fèm, e tout moun ki poko fè pati nan Kris la nou envite w pran Jezi sa paske pa gen yon lòt ke sèl mèt e sèl sovè. E tout moun ki sou lit lan tou k ap fòse, nou konnen lavi a se yon lit li ye, lakay Bondye se yon lit li ye. Ou ka tonbe se vre men ranmase fòs ou, kontinye batay la paske kouwòn nan ap tann ou. Nou di Bondye mèsi. E touswit nou salye tout moun nan sektè evanjelik la jeneralman. Nou salye pastè nou ki se Vilné Delionx Deris, nou salye pastè Johnny Denord, nou salye pastè Charlot, pastè Hilaire, e nou salye tou, nou pa bliye bèl manman nou nan lafwa ki se Regina Assurant. Nou salye yo nan lanmou Kris la ki gen tout pouvwa. E touswit nou gen yon envite espesyal avèk nou aprèmidi a. N ap salye l anvan nou prezante liv la, n ap salye l. Se Romelis. Bondye beni w frè Romelis. Bondye beni w sè Fabienne, kòman w ye? Bondye ba konsolasyon nan vi. Amèn, amèn. Mwen kontan pou nou aprèmidi a. Mwen menm tou m kontan paske m patisipe sou plato a, paske m vini, sa te vrèman enkyete m paske m potko la. Ok, nou di Bondye mèsi. E Touswit nou fè pa de liv e pouvwa chanje men. Alò n ap fè w konnen ke pastè nou ekri liv sa a, alò li aktyèlman la li soti dezyèm ouvraj li, men sa se premye ouvraj li se ki se pouvwa chanje men e lòt liv la se la communion chrétienne. Ok ou menm ki bezwen liv sa wap jwenn li nan 8 29 4 38 97 92 ou pap regrèt li pa chè ou menm ki bezwen li kontakte nou silvouplè. E nou konnen nou pa gen anyen nou fè san lapriyè, nou se kretyen nap toujou ret kretyen. Avan nou kòmanse nou pral poze Frè nou kèk kesyon e nou pral fè entèvyou avèl. Men avan nou kòmanse, nou pral lapriyè pou ou menm. E kote ou ye a, va fèmen zye ou. E nou pap bliye remèsye tout kameramann nou k ap bakòp nou la, nou di Bondye mèsi. Fèmen zye n ap priye pou ou. Adorab Dye Toupwisan, plen de glwa, san se pa fòse, ou menm ki gen tout pouvwa. Nou adore non ou menm ki sen k ap renye, Chèf dè chèf. Nou di mèsi pou ou menm ki ban nou opòtinite pou nou aprèmidi a, Senyè Dye. E chak moun ki va tonbe sou videyo sa, Senyè Dye, ou va gade yo kache yo, Senyè Dye, nan glwa ou, Senyè Dye. E frè nou ki la avèk nou, tout moun, e fanmi sa ki resevwa nou aprèmidi an, ki ba nou espas sa, nou di mèsi pou Senyè Dye. Tanpri Papa, e sa yo ki poko vini, Senyè Dye, lakay ou, Senyè Dye, nou mande w ramne yo vè ou menm, Senyè Dye. E sa yo ki sou wout la, ba yo fòs pou wout la, Senyè Dye, pou yo pèsevere de jou an jou. paske kouwòn nan tann. Nou priye w, Senyè Dye, manman papa. Nan non Sentespri ki gen tout pouvwa. Nou priye nan non Jezi ki gen tout pouvwa, pa pou mwen, pou tout moun, pou tout lètènite. Amèn. Bondye beni nou. Ale nou pral pase avèk. Nou konnen avan, nou toujou envite frè ak sè nou yo. Premye bagay nou bezwen konnen kiyès nou ye. E nou pral pase avèk frè Romelus ki pral di nou kiyès ki Romelus. Bondye beni w frè Romelus. Bondye beni w sè Fabienne. Nou ta renmen konnen, mwen menm ak piblik la ta renmen konnen kiyès ou ye, ki bò w soti Ayiti, kiyès ki manman w, kiyès ki papa w. Non pa m se Romilus Delva e gen anpil moun ki pa t konnen non sa a, men non atis mwen se Evendy. M soti yon kote Ayiti ki rele Gantye e mwen gen papa m k ap viv toujou men manman m mouri. E jodi a mwen kontan m te pou m patisipe nan show sa, se yon show m toujou ap swiv, mwen se yon fanatik fidèl depi show sa lage m toujou la pou m pataje, m toujou la pou m ekri e se yon show m vrèman renmen. Bon Romelis, ou di ke manman w mouri, men kòman sa te ye pou ou, èske ou te piti piti lè manman w mouri, kòman ou te rive nan sitiyasyon an, kòman sa, kòman ou santi w kounye a avèk lè manman w te la avèk lè manman w pa la? Bon, ou konnen nan yon fanmi lè w ap viv lè gen yon moun ki chè pou w ki mouri, ou konn kòman sa ye, e manman m mouri 24 desanm 2018, se yon jou ki te vrèman mal pou mwen. M te piti anpil e m te ka di jiskaprezan m toujou ap panse avè l paske se yon moun ki te vrèman chè pou mwen, yon moun ki te toujou vle pou m viv byen, yon moun ki te toujou ap ban m konsèy epi w vin pèdi moun sa w pa ka jwenn yon konsèy konsa ankò. M panse nou gentan konnen lè yon moun pèdi yon manman kòman sa te ye. Men pou le moman, m pa tèlman panse a sa paske m konnen. Men ou pa t raple w avèk ki laj ou te ka gen lè sa? Lè sa, m bliye konbyen ane m te gen. Ok, mèsi. Ou kite Ayiti ou vin Sendomeng. Kisa k te pouse w a vin Sendomeng? Èske poutèt sitiyasyon Ayiti an oubyen ou te vin etidye kèlkonk? Monchè, se pa pwoblèm ki te gen Ayiti an ki te fè mwen vin isit. Paske nan moman ke m te vin isit, potko gen tèlman tèt chaje sa yo an Ayiti. Alò mwen te Ayiti, epi manman m te vin rive yon lè, li te di, a, m pa renmen pou toujou ret Ayiti non. Men li te di li te vle pou m vin isit. Epi vrèman vre, li fè kòb li, li ban mwen, li fè m vin isit. Paske nan moman an menm kòb li pa t gen pou li te met viza, li te fè yon jan, li fè m vini, anpil mizè, men jiskaprezan n ap viv. E konbyen tan ou genyen Sendomeng? Bon, m pral gen 5 an. Oh, ok. Sa vle di ou minis la, se yon panyòl. Bon, m pa fin panyòl nèt, yon panyòl nwa. Ou minis ou ka di nou kèk ti bagay an espanyòl? M ta tou paske mwen menm m pa konprann espanyòl. M te ka di, sè Fabienne, levanjil deba, te quiero. Yo te quiero también. Está bien, gracias. Nou konn pale espanyòl tou. Ok. Fò minis, ki relijyon ou fò minis? Bon, relijyon pa m, m se pwotestan. Ok. Nan ki legliz ou mache? Mwen mache nan legliz Assemblée de Dieu Réel ki dirije pa pastè Denis Vinet. Se yon legliz mwen vrèman renmen e m kontan tou paske m patisipe nan legliz sa e paske se legliz sa ki vin rann mwen plis pou m pèsevere nan. Ok. Èske yon minis batize? Bon, mwen te sou klas batèm, men nou konnen kòman sitiyasyon Sendomeng nan ye. M sou klas batèm paske m santi l nesesè pou m te fè sa. Men te vin gen yon pwoblèm ki te vin pase ki fè m vin arive pa batize. Paske klas batèm nan, yo te konn fè l jou dimanch. Kounye a yo te vin retire l, yo mete l jou jedi. A katrè, men pa bliye jou jedi, m toujou nan aktivite travay mwen, travay mwen lage vrèman ta. Lè pou m ta vini pou m patisipe, m pa t kapab. Ok, kijan lafwa Romilus ye avèk pèseverans li lakay Bondye? M ka di, Lafwa m byen, paske m se yon moun lè m priye, Bondye toujou tande priyè m. M mande l yon bagay, li toujou fè m chache yon fason pou m genyen l. E m kontan sa tou. Ok. Èske Romil se yon moun sèlman k al legliz lè dimanch? Non. Paske gen anpil kretyen se lè dimanch yo kretyen. Non, m pa al legliz jou dimanch sèlman. Dèfwa ou konnen aktivite travay la ka pa ban m tan pou m nan tout aktivite ki nan legliz lan. Men depi m pa al travay gen aktivite m toujou la, toujou prezan. Ki manje Romil plis renmen? Ey! M ta renmen fanatik yo konn ki manje m renmen non. Ah, ben fanatik yo. Yo ka pa tiye m ladan l, men m konnen yo p ap fè m sa paske yo renmen atis la. Manje pa m se mayi blan, legim, sòs pwa. Ok, si w renmen yon manje konsa, w ap jwenn a Romil. Ok, ok. Èske Romil renmen benyen? Bon, mwen benyen anpil. Si Enzo ap gade show sa, Enzo va nan pwoblèm avè m. Paske l toujou ap fòse m pou m benyen. Sa vle di Romil se yon moun ki pa renmen benyen. Ok. Yeah. Se trè byen, ok. Romil pral di nou, li rele Evendy Sage. Non atis li. Premye kesyon n ap poze Romilis nan tèm sa, nan atis li. E poukisa li chwazi antre nan sinema? Bon, sinema se yon bagay mwen renmen anpil. E gen de atis lè m ap gade, yo vin fè m renmen sinema plis. Èske paske jan w wè moun yo ap act la, oubyen ou renmen l li nan san w epi ou di, puiske m se kretyen, m se kretyen, je peux dire ça que il est chrétien, m ap antre nan sinema? Non. Sinema, pou m byen di w, m renmen tankou lè yon atis vin avèk yon bagay epi m wè tout moun ap kopye de li. Men genyen tou ki vin avèk move bagay, men gen sa tou ki vini avèk bon bagay e ki ka ede jèn yo avanse. M ta renmen vini avèk yon bagay pou tout moun aprann de li e ki ap itil yo tou. Se youn nan bagay ki pouse m pou m patisipe nan sinema. Ok. Moïse pral di nou, Evendy Sage la, poukisa se non sa li chwazi? Èske w saj vre Moïse? Bon, alò m pa saj vre non, men depi yon moun konprann mwen, m saj anpil. Ok. Evendy Sage la, èske se ou ki te chwazi bay tèt ou, oubyen se a gwoup, a team, kòman lè moun nan sinema, a team w ap fonksyone a, èske te di bon, oubyen manager, je ne sais pas, ki chwazi non sa ki di, bon, Moïse, w ap rele non sa apati de jodi a, men non w pote. Oubyen se ou ki te fè chwa, oubyen ou te dòmi ou reve e non sa ou pote kòm non atis ou, epi oubyen ou te chita ou t ap panse, di non, apati de jodi a, e non sa m ap bay kòm non atis. Ok. M poko gen yon manadjè ki siyen ansanm avè m jiskaprezan m ap fè efò nan wout lan. Evendy Sage la men kote l soti. Se pandan mwen te Ayiti, mwen te rete yon kote ki rele Bò Repo, pou moun ki konnen. Epi nèg yo te fè yon team pou yo jwe boul. Epi m te nan seleksyon an avèk nèg yo. Men mwen menm, m pa konn jwe boul. Men depi yon lòt vini, m toujou di, a, yo mèt jwe nan plas mwen. Epi nèg yo di, a, tou konn ti Evendy Sage wi, epi m tou kenbe non an pou non atis mwen. Sa vle di nou tou konnen Romis pa konn jwe boul. Sa vle di ou menm ki pa envite Romis paske li pa konn jwe boul. Ok Romis. Èske Romis gen mennaj? Yon bon kesyon poze m la wi. Trè bèl kesyon tou, fanatik yo ap espere paske m kwè gen fanatik anba la k ap. Bon m pa ka reponn a kesyon sa. N ap fini emisyon an. Sa nou wè atis yo? Sa nou wè fanatik yo? N ap fini emisyon an paske men frè a di m li pa ka. E poukisa Fòmis pa ka reponn a kesyon sa? Non, bon. Alò, m santi sa yon ti jan. M santi l pèsonèl pou mwen pou m pa ta di sa. Sa pa pèsonèl, yon moun ou ka gen di wi oubyen non. Sa e pa pou fanatik yo, e pa gen anyen pèsonèl a sa, se di wi m gen mennaj oubyen non m pa gen mennaj. Epi close. Ok. Bon, m poko gen mennaj, men je m fikse sou yon moun, li menm, menm li menm li poko okouran kòmsi mwen. Oh my God. Nou kwè sa yo te di a? N ap pran. Paske li ba nou, n ap pran. Ok? Ok, wi. Evendisaj. Mentnan nou avèk Evendisaj. Pwomès la ale. Se non atis la. Evendisaj pral di nou ki pwojè li antanke yon youtubè e li genyen aktyèlman la. L ap travay tou pou fanatik li yo. E touswit ou menm ki ta vle al swiv li. Alò nou toujou bay enpòtans a de jèn k ap fè efò, k ap fè sa ki pozitif. Nou pa apiye sa ki negatif, men nou apiye sa ki pozitif. Kèlkeswa sa jèn nan fè depi l pozitivman, se pa yon bagay ki kont Bondye, se pa yon bagay tou ki kont moun ki ap fè de vye bagay, nou apiye yon jèn sa. Alò, ou menm ki se yon jèn, tout sa w ap fè, depi w ap fè l pozitivman, nou apiye w. E kèlkeswa sa w ap fè, m ap bat bravo pou ou paske ou chwazi yon bagay pozitivman soti nan, sitou nan peyi sa n ap viv la. Bon, Evendisaj pral di nou, m kite plas la avèk Evendisaj pral esplike nou pwojè li. E ou menm tou ki ta renmen avan, ki ta renmen pou jèn sa avanse, ou ta renmen bakòp jèn sa, silvouplè, m ap mande nou sa, ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, al sipòte li sou paj li a ki se Evendy Sage. Ede l avanse, bakòp li avèk yon abòne, pataje l avèk yon moun, zanmi zonan, paske se yon ti jèn ki nan Sendomeng k ap fè efò, nou konnen peyi a pa bon, se konsa li ka avanse nan fè ti videyo, se yon ki grav, se pa de bagay de pwopo ke ou menm ou p ap ka gade, zanmi zonan, silvouplè al sipòte, se yon Evendy Sage ap prezante nou pwojè. Bon, deja m ap di eskiz a tout fanatik mwen yo ki pral gade videyo sa a, paske pou semèn nan m jwenn anpil mesaj kote moun ap kritike m paske m te kòmanse yon videyo e m pa t kontinye l ki se Lanmou Bondye. Lanmou Bondye te vin gen yon pwoblèm nan kòmansman videyo a nou te lage men lè pou nou te fini nan te gen de pwoblèm. Nou pa t ka kontinye videyo a e m pa t janm gen chans tou pou m te fè yon videyo pou m te mande nou eskiz. M panse nan je yo la nou ka jwenn yon lòt pwojè ki De nèg pa fri se yon bèl videyo, n ap jwenn bèl egzanp ladan l. M panse sa ap enteresan. E m ap mande tout fanatik mwen yo tou pou yo pataje videyo sa pou mwen e kite yon abòne. Sipòte sè a pou mwen paske se yon bèl travay l ap fè. Mèsi anpil. De nèg pa fri. Kijan w esplike de nèg pa fri? Bon, nan De nèg pa fri, alò m p ap ka ba nou tout jan videyo a pral ye men m ap ka ba nou yon bout ladan l. Se de jèn ki soti Ayiti, epi yo youn pa gen mwayen nan men yo. Epi nou vin rankontre ansanm Sendomeng, nou vin renmen. Men lè nou vin renmen, nou rantre nan kay ansanm. E li pa gen kòb, mwen menm tou, mwen menm ki gason, m pa ka travay an kantite pou m ta jere l. Wè sa m di w la? E fi an menm li menm, li te gentan gen yon timoun deja. E mwen menm tou, m te vin gen yon timoun deja. Timoun yo, lè timoun yo ap kriye de yon bagay nou pa ka jwenn li pou nou ba yo. Dèfwa nou konn gen renmen a timoun yo. Olye ke pou nou ta pale a timoun yo pou kè yo kontan, epi se bat nou ap bat yo. So m panse se yon videyo k ap vrèman enteresan e m panse n ap jwenn bèl egzanp ladan l. Ok, trè byen. E ou menm ki tande sa tou lap swiv nou, n ap konnen plis de De nèg pa fri, mwen menm m ta bezwen li. E m ta renmen youn nan men yo. Mèsi davans. Ann sipòte, ann sipòte nou byen ke nou konnen laplipa e nan Ayisyen yo pa renmen sipòte Ayisyen parèy yo, men nou menm ann fè li pou lanmou, lanmou nou gen pou frè ak sè nou yo, e fè l pou la glwa de Dye tou. Alò, e se vrèman enpòtan yon jèn ap fè efò. Evendy Sage, nan de twa zan, kòman ou ta renmen pou chanèl ou a ye? Monchè nan de twa zan, m ta renmen pou chanèl mwen an bèl avèk abòne, e lage yon videyo, m pa menm bezwen pran tan e pataje l pou tout fanatik mwen yo pataje l. Men. prèske menm jan avè w tou nan 2 3 zan. E ou lage yon videyo, ou pa bezwen pèdi tan pataje pou tout fanatik yo fè videyo a mache, mache jan w vle. Men fò w travay pou sa tou. Yeah, fò w travay pou sa. Paske yo toujou di nan lavi, tout sa w bezwen, fò w soufri pou li. Fò w soufri pou sa, yeah. Mwen m panse m pral travay pou sa. Ok. Alò n ap kite se trè byen, nou te vle avèk Evendy Sage, se la n ap mete fen nan emisyon an e ke nou te wè Evendy Sage t ap reponn dè kesyon. E tousuit, n ap kite si gen yon moun, yon fanatik l ap e salye sou platfòm Fabienne Nova Channel la e n ap kite l pou li salye. E ou menm tou k ap gade videyo sa aktyèlman, silvouplè al sipòte paj la e Wendy Sage pou nou. Bondye va beni nou. N ap sede plas la. Ya, m ap di bonswa a tout fanatik yo, yon dezyèm fwa. E m ap pwofite salye Barbershop. E referans Barbershop ki voye m bèl jodi an. E m ap felisite Amos tou, yon bon patnè mwen, yon nèg ki moutre m kòman pou m travay, pou m mennen vi m isit byen. Bon, m swete misye bon konba, toujou rete moun ke l ye an. Apre sa tou, m ap salye Bòs Mika ki voye m bèl, ou menm ki bezwen yon bèl ti chemiz tankou m, ou ka rele nou, epi w ap jwenn li. 8 29 88 97 92. Ya, depi w pase, depi w wè, sa k pi bèl la, depi w di se Fabienne. Levanjil debat voye w, w ap peye rad la pi ba. Fè l konfyans. Ou tande? Pye kout pran devan. Alò nou gen Evendy Sage ki vini an yon vlog pou nou mes amours. M anvi pran l. Èske ou ka tou ban mwen? Ou p ap konn ka manyen l non. Ou p ap konn ka manyen l non. Evendy Sage vini an yon vlog, li vle poze m yon kesyon. Si m pran kesyon an, M ap pran anvlòp la. Men mezanmi, mwen sa m vle di. Si anvlòp la vini, depi l vini la, li pa gen ale, menm si m pa ta reponn kesyon an. Anvlòp la vini, m ap tou pran l. M di la paske li vini nan emisyon an, li pa ka ale, l ap ret la pou emisyon an. Oris pa ka di, Evendy Sage pa ka di m konsa li pral anvlòp la. Se pa nòmal. Si nou wè al anvlòp la fò nou ekri l, fò nou al abòne menm pou nou repwoche paske l pa ka al anvlòp. Pa bliye, se kondisyon ki bat kòb. Non, men lè anvlòp la vini nan emisyon li pa ka sòti. Kote nou wè, mezanmi, kote nou wè nou konn wè yon bagay antre pou l sòti. Li pa konn sòti. Wè, si pou l pa sòti, m ap poze w kesyon. Si w pa reponn li, anvlòp la ap ret nan men w. Si yon fanatik reponn kesyon anba videyo a, fanatik la ap kontakte ansanm avè w pou fè l pou ba l anvlòp la. Ok. Nou tande fanatik yo. 8 29 88 92 rele m pou anvlòp la. Moun ki reponn kesyon an. Petèt e pa yon zanmi Evendy Sage. E pa yon fanatik Evendy Sage. Pou Evendy Sage al bay repons kesyon an epi pou li vin reponn ou. Ok. Nou pa nan polemik. Yeah. Ok, ale. Sè Fabienne. Mwen gen yon poul ki ponn 6 ze. Nan 6 ze sa a poul la ponn nan, mwen kraze 2. Tande? M ap tande w wi. Èske nou pa tande m? Padon. Nou kraze 2. Nou manje 2. Konbyen ze ki rete nan 6 ze? Ou ka reponn pou mwen silvouplè? Mwen gen yon poul ki ponn 6 ze. Mwen manje 2. Mwen kraze 2. Non, mwen kraze 2. Mwen manje 2. Konbyen ki rete nan 6 la? Yon poul ki ponn 6 ze. Li manje 2, li kraze 2, men rete 2. E pa konsa fanatik mwen yo, m pa konnen. Silvouplè reponn mwen paske si l gen 6, li manje 2, 2 kraze, li ponn 6, men rete 2. Paske lè w di 2 plis 2 ba w 4, lè w di 4 plis 2 ba w 6. Mwen paske m pa fò nan matematik. Antouka, antouka, sè Fabienne pa t konn matematik li byen. Oubyen li pa rete menm. Sè Fabienne pèdi. On fanatik ki vle anvlòp sa. Pa rete menm. W ap ekri, w ap ekri Fabienne, epi pou l ba w anvlòp la. Paske li pèdi. Apre videyo a, m pral ba l konbyen ze ki rete. Paske m pa ka bay, non, m pa ka bay li. Paske si m bay li, ap gen pwoblèm ladan. Paske fò fanatik yo patisipe ladan. Paske yo pral ekri yo di konbyen ze tete pou renmen pi anpil. Mèsi. Ok, mèsi. M kontan avè nou. Mezanmi, lè m te lekòl, se yon bagay m te pi pa renmen fanatik. Matematik. Di, n a eskize m si m pa reponn kesyon an. Men, anvlòp la la. Pou moun ki jwenn repons lan, n ap ba l anvlòp. Ok, 26 Saj, nou te, se vrèman yon plezi pou nou te gen w sou platfòm Fabienne Évangile Débat. Nou espere tou pou nou gen w yon lòt fwa ankò. Nou espere se pa yon lòt plezi la. Se pa yon dènye fwa, nou espere. Paske lè pwojè m nan kòmanse, fò w konn sou plato a pou m di kòman pwojè a mache. Ok. Alò, yon moun ki te renmen pou 26 Saj te sou platfòm nan, ou al sou sèl mwayen fason ou ka sipòte e al abòne sou chanèl li a ki se Evendy Saj. Nou te kontan pou nou la sou platfòm Fabienne Évangile la avèk frè nou, byenneme nou an Kris, nou di Bondye mèsi. E tousuit, e nou va mete fen pou, avan nou mete fen, nou pral sede plas la. Evendy Saj ki pral priye pou nou, paske nou konnen pa pa sèlman atis nan sinema, si l se kretyen fò l priye. N ap sede plas la avèl pou l priye. Bondye beni nou. Ok, fèmen je nou, nou pral priye ansanm. Ok. Mèsi Jezi pou gras ou, pou sa w fè pou mwen e pou sa w kontinye fè pou mwen. Mèsi anpil avèk sè Fabienne ki te fè plas avè m pou m te deplase pou vin nan show sa. E mèsi tou paske Bondye te fè m dòmi an byen e mwen leve an byen pou m te ka patisipe nan show sa. Mwen di Bondye mèsi tou paske chak fwa m soti nan lari an, li toujou pwoteje m, li pa kite anyen mal rive m nan lari an. Se meyè fason m te ka di Bondye mèsi pou tout sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè. Paske l toujou pwoteje fanmi m e zanmi m, sitou kameramann nou, m di Bondye mèsi pou sa. Amèn. Amèn. Ou manke anpil. Ti saj manke anpil. Bondye beni nou mes amours, mes chouchous, les femmes de Dieu. Nou espere wè lòt semèn pwochèn pou yon lòt videyo. A la prochaine. Bye bye.